Paske si yon nèg truck di l ap fè yon kay Ayiti, m ap pale w lè truck la te bon tout bon wi. Ah, kounya la, nan moman m ap pale avè w la, truck la li an bès. Ok? M ap pale w lè truck la te bon tout bon. Si yon nèg truck di l ap fè yon kay Ayiti, nan espas 1 an, l ap fè kay. Men yon moun k ap travay 10 dola, 15 dola, 12 dola pa lè, nan konbyen tan w konnen l ka fè yon kay? Nan konbyen tan w panse l ka met yon kay kanpe Ayiti? M gon nèg m konnen Leyogàn Gresye, misye isi la l ap travay nan konstriksyon. Misye ap montre m foto yon kay li genyen. Misye di m kay sa li reyalize l sou 27 an. Sou 27 an misye fini kay la, yon kay 2 etaj. Fini nèt, misye fini kay la sou 27 an. Yon nèg k ap travay nan konstriksyon 18 dola pa lè. Èske w tande? E konsa w di dyaspora fè gwo kay Ayiti a? Se lè konsa nou tande rayi moun pou granmesi a wi. Se konsa w tande w kidnape yon moun Ayiti pou granmesi a. Se konsa w tande w moun nan desann Ayiti poutèt yon kay li mete kanpe ou kenbe l ou mare l kankou yon krab epi ou mande l yon pakèt lajan. Kote l jwenn li? Men yon moun k ap pontche 12 dola, 13 dola, 14 dola, 10 dola, nan konbyen tan w panse l ka fè yon kay kanpe? Ou di moun y ap fè gwo kay Ayiti y ap di yo pa gen.